Bonjou, bonswa, kòman nou ye? Mwen swete nou tout anfòm, jan ke m toujou di. M salye tout zanmi m yo, tout ènmi m yo. E nenpòt moun ki ka tonbe sou videyo sa, mwen salye nou. Sa pral depann nan ki lè ou pral kwaze sou videyo sa. Men tout m toujou di sa, m renmen w anpil. M pote yon ti konsèy pou nou, selon sa yon pwofesè m te di m pandan m t ap etidye telekominikasyon. Maten avan m sòti, m panse a sa, m di ban m pataje l ansanm avè nou. Pwofesè m nan te di m konsa ke, li te di nou, à vrai dire, li di nou konsa ke, nou konnen, depi paran nou te fin fè nou, li lage nou sou tè a, li pa dwe nou anyen ankò. Tout moun nan sal la te wè sa dwòl. Men mwen menm, gras a Dye tou pwisan, Bondye ban m yon sajès, lè yon moun di yon bagay, m pa kouri panse dwòl ansanm avè l. M plis pran san m pou m eseye konprann sa moun nan di an. Se sa k fè sa m gen yon matirite. M ap tou pataje l ansanm avè nou. Matirite yon moun, yon vrè siy matirite, ki sa l ye? Se lè yon moun di yon bagay, oubyen lè yon moun fè w yon bagay ki kapab blese w, yon bagay mal m pa konnen. Men ou menm ou eseye konprann sitiyasyon an, olye w blese moun nan retou. Ebyen, se tanperaman sa ki gen lakay mwen, matirite sa ki gen lakay mwen, lè yon moun di m yon bagay ki gen dwa deranje m, men avan m reyaji, mwen pran san m, mwen pran tan m, m pran sans sa l di an pou m wè de ki sa l vle pale. Ebyen, lè pwofesè m nan di m konsa, di nou konsa ke paran nou mete n sou tè a, men l pa dwe nou anyen ankò. Timoun yo kòmanse voye pye. Men mwen, m ret la m ap swiv. Kounye a, lè misye ap elabore, li di konsa ke, panse pou wè, majorite paran nan nou la, k ap etidye la, paran pa yo pa t voye yo lekòl. Tout moun kòmanse panse kounye a. Wi, se vre. Gen yon pakèt nan nou, paran nou pa t al lekòl. Paran nou pa t al lekòl. Si w wè paran nou goumen ansanm avèk lavi an, li madan Sara, li tout bagay nèt. Yo fè vye djòb. Poukisa? Pou nou kab moun jodi a. E ou menm, kisa w fè an retou? Kisa w fè? Poukisa w pa pran egzanp jan paran w t ap goumen pou l te pase mizè pou l mete w la jounen jodi a? Kilè ou menm w ap goumen ou menm? Kilè ou menm w ap kòmanse goumen? Sispann kite men w konsa. Sispann kite men w konsa. Li lè li tan pou nou leve. Leve jèn mwen yo. Sispann panse avèk yon diplòm. Se pa yon diplòm ki fè w moun. Ou te yon moun deja. Ou te yon moun deja. Plen moun k ap viv byen san diplòm. Ok, san sètifika. E nou gen egzanp devan nou. Nou gen ex prezidan nou, li te prezidan sou nou san sètifika, san diplòm, jan ke l te di. Twòp diplòm, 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 diplòm. Se pa diplòm ki pou fè w yon moun. Ou se yon moun. Sa deranje m. Aprè 14 an lekòl, ou chita w ap ret tann paran w toujou. Sa deranje m. Vo mye kote yon teknisyen. Ou konnen yon teknisyen fè kòb pi rapid ke yon nèg ki diplome? Ou konnen gen anpil moun k ap travay a diplòm, moun ki sou tèt yo a pa fòme? M pa di konsa m se yon moun k ap dekouraje moun k ap etidye. Non, m pa pale de sa. Fò etidye, wi fò etidye. Men li ankò mye lè kòmsi la ou gen paran w ki redi ansanm avè w pou l te fè 14 an lekòl ap peye pou ou. Men jounen jodi a l bouke, li pa gen lòt posibilite ankò, ou menm ou chita, sa w ap fè? W ap ret tann li toujou? Sa w ap ret tann nan men l ankò? Di m kisa w ap ret tann nan men l? Kisa w fè pou tèt pa w? Ou bezwen paran w renmen w, men èske ou menm ou renmen tèt pa w? Si ou menm ou te renmen tèt pa w, ou t ap sòti deyò a, al bouske lavi, jan ke moun yo di a. Ok? Li lè li tan pou sispann ret tann paran w k ap lonje men ba ou. Ki laj ou genyen? Ok, ki laj ou genyen? Ou pa nan vant ankò. Lè w te nan vant manman w, ou t ap ret tann manman w manje yon bagay pou w te manje. Men jounen jodi a w nan reyalite a. Ou wè vi an kounye a. Lè w te nan vant manman w, ou t ap ret tann ki lè pou w wè deyò a. Men lè w sòti, ou tonbe sou tè sa, bam! Ou kriye. Pou sa w kriye? Sa w te espere a se pa li w wè devan w. Lè w te nan vant manman w te alèz, wi w te alèz. Men jounen jodi a ou nan reyalite a. Ou sou tè a kounye a. Se pa menm moun nan ankò. Kounye a se ou menm ki pou goumen, mete kanson, mete gason sou ou, mete fanm nan fanm ou, met senti w, mare senti w, leve goumen. Leve pou goumen ak lavi a. Paske lavi a pa janm kanpe. Lavi a se avanse l ap avanse. Men ou menm poukisa w kanpe? Ou kanpe, w ap plenyen maten, midi e swa, w ap di peyi pa ofri w anyen, men ou menm kisa w ofri tèt ou? Kisa w ofri tèt ou zanmi m? Kisa w ofri tèt ou ou menm? W ap di peyi pa ofri w anyen, w ap di w paran w pa fè anyen pou ou, men kisa w fè pou tèt ou ou menm? Si w pa fè pou tèt ou, ou bezwen moun fè pou ou? Ki efò w fè? Bondye di w konsa chèche w ap twouve. Konbyen fwa w chèche? Konbyen fwa w dekouraje? Ou pa gen dwa dekouraje zanmi pa m. Pou sa w bezwen w ap dekouraje? Yon vrè konbatan pa gen dwa dekouraje. Dèfwa yo di konsa, lè l pral fè nwa, se jou l pral jou. Non, zanmi pa m, leve goumen. Sispann, sispann panse kòmsi la se yon diplòm ki pou fè w moun, yon diplòm pa ka fè w moun. Ann swiv pou wè. Konbyen nèg ki la nan e devan katedral, teknisyen yo ye, y ap manje, y ap fè kòb. Men ou menm, lè w bezwen ranje yon bagay, kote w ale? Bò katedral la w ale, w al ba ranje l pou ou, a diplòm ou an wi. Ok, nèg sa kwaze pye l, li chita, ou vin jwenn li, ou vin pot kòb ba li. Men ki efò w te fè ou menm pou w te ranje l pou kont ou? Ou se yon gason, ou pa bezwen moun ranje anyen lakay ou, ou te ka ranje yo pou tèt pa w. Use mind ou. Ou se yon fanm, ou se yon fanm, use mind ou. Ok? Si n pa use mind nou, kòman n ap fè viv? Eskize m si mwen m pale konsa. Se paske mwen menm m gen anpil reyalite ki pase devan m. M gen anpil jèn m frekante ki kwè yon sèl bagay. Chita dèyè yon biwo. Ok? Chita dèyè yon biwo. Se pa yon biwo pou fò moun. Dèfwa yon djòb sal mye pou ou. M sonje mwen menm m te pwofesè de dans. M t ap travay lopital. M te konn fè plis kòb nan dans ke lopital. Nou eseye konprann? Ok? Sa pa deranje m. Li pa obligasyon pou rèv mwen se mwen k pou reyalize l. Si pitit mwen reyalize l, ankò mye. Rèv mwen pa mouri. Rèv mwen pa mouri. Gon laj ou rive, se mete w deyò pou travay. Pou prepare avni w. Avni an se pa fòseman se tèt ou. Fò w se yon moun ki responsab. Lè w responsab, ou gen dwa se tèt ou responsab, ou gen dwa se yon madanm, gen dwa se yon pitit, gen dwa se yon etid, whatever sa ke l te ye a. Lè w se yon moun ki responsab, gon jan w wè lavi a. Gon jan w wè lavi a. Jodi a, mwen di w konsa, leve kanpe. Leve kanpe. Sispann chita. Sispann kite men w konsa. Jodi a m vle w met men w konsa. Met pla men w anba. Poukisa? W ap foure men w oubyen w ap lonje men w bay tou. Sispann kite men w konsa. Se moun k ap lonje ba ou. Se manman w, se papa w k ap lonje ba ou. Sispann. Sispann. Konnen m renmen nou anpil. M ale.